bon, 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 James, ou pa ka tann. M tann kisa? Pou tann, tann on lè, lè m renmen w, m a renmen avè w. On lè, on lè, on lè, on lè, lè w renmen m, w a renmen avè m. On lè. Se on lè menm wi. Ou fè byen, ou fè byen. Ou pa, bon James, ou pa bezwen tout estrès sa, ògèy gen t ap moute w. Pa touche m non. On lè lè w renmen m, w ap renmen avè m. Sa vle di lanmou, se yon kesyon de epòk li ye kounye a. Se pa m renmen w, li renmen m, youn renmen lòt, nou ansanm non. Se on lè. Ou pa bezwen nan di tout bagay sa yo. Tout bagay la, e Bondye k fè sa, e Bondye k fè sa. Paske, m pa t ka di m gon bon lanmou an m konsa. Pou mete l nan kè m pou on moun ki pa bwè zen m, ki pa renmen m. Ou wè lavi, lavi a dwòl wi. Lavi a dwòl. A, m ap jwenn yon lòt vye malerèz ki renmen m. Non, Bondye pa mete lanmou an nan kè m pou li. Se ou k pa renmen m nan, lanmou sa se pou ou li manifeste, se pou ou menm sèl. Ou wè kòman lavi a dwòl. E se konnen ou pa konnen kòman m pa ka soufri, kòman ti kè m piti. Oh, gad lavi.